seleksyon ayisyèn nan ankò ki bay yon 10 a 0 e mitan, chak mitan yo fini 5 a 0. E si w ap gade petèt pou moun ki ap gade avèk nou la, e rezime match foutbòl la, Ayiti, medam, mesye, yo menm nou kò. E match foutbòl la, Ayiti, medam, mesye, yo menm nou kò. Kòmanse, mesye yo kòmanse an gwo, yo kòmanse anbyans la e depi 27èm minit de jeu de Duckens Nazon. Aprè Nazon fin kòmanse, ebyen Nazon ankò ale 3 minit pli ta, Duckens Nazon ta pral make yon dezyèm gòl pèsonèl li nan 30èm Ta pral make yon dezyèm gòl pèsonèl li nan 30èm minit de jeu. Se ta pral dezyèm gòl, yon pas de JP Simonsen. Ekip Ayiti a ta pral make yon twazyèm gòl pli ta nan mwens ke 5 minit ankò. Aprè ke Nazon te make dezyèm gòl la nan 30èm minit de jeu, ebyen menm Duckens Nazon an, de konbinezon de JP avèk Stéphane Lambert, swit avèk yon boul ki te sòti an kònè aprè degajman yo a, epi mesye yo te fè kònè la, an 1-2 nan sifas de reparasyon an, plizyè men touche, yon tir de Carnegie ki de reparasyon an, plizyè men touche, yon tir de J.A. Carnegie ki repouse nan ban defans ekip Turks and Caicos la, epi Duckens Nazon ki te byen pozisyone l, rantre boul la nan kan, se te twazyèm gòl de Duckens Nazon nan 34èm minit de jeu. Alò, y ap pouswiv aprè tantativ de Derrick Etienne Junior la, balon an frape nan poto a, e finalman, pli ta, 3 minit pli ta, balon an frape nan poto a, e finalman, pli ta, 3 minit pli ta, balon an frape nan poto a, e finalman, pli ta, 3 minit pli ta, enben, Nazon ta pral make katriyèm gòl pèsonèl li, katriyèm gòl Ayiti a, nan 37èm minit de jeu. Misye tante pou kont pa l, li pran afè l pou tèt pa l, e l foure pye goch la ke l boure ti pwent pye a ladan l, e se ta pral katriyèm gòl de Duckens. Nazon, li ta pral lese match la, e senkyèm gòl la pral vini bò kote Antoine Carnegie, aprè debòdeman de JP Simonsen sou lèl goch la, premyè tantativ sa pa t arive ale, e ban ekip Ayiti a te gen yon souri o lèv, paske n ap gade coach Jean Jacques Pierre avèk tout asistan li, e mesye yo k ap kominike avèk William ki sou ban an, e coach Carl ki sou ban an, mesye yo te yon ti jan rilaks paske yo te wè pa t gen bagay pou nèg fòse. Yon dezyèm mitan, plizyè chanjman te fèt avèk rantre Micky Cantave nan plas Hervé Bazile e avèk rantre Micky Cantave nan plas Hervé Bazile e plizyè chanjman sa yo, mesye ta pral rapousuiv e se ta pral yon senkyèm ou ankò yon sizyèm gòl de Antoine Carnegie, malgre ke mesye yo nan kontè pa yo te panse ke se JP Simonsen, men se te Antoine Carnegie nan 53èm minit de jeu, pral resevwa yon Antoine Carnegie ki ta pral reyalize yon dezyèm gòl. Dezyèm gòl pli ta, aprè 53èm minit de jeu, Ayiti t ap mennen deja a 6 a 0. Fèk kòmanse nan premye mitan, nan dezyèm mitan an, men rive nan dezyèm mitan an ankò, aprè Carnegie nan 53èm minit de jeu, nou ta pral swiv e apresye gòl sa a, e aprè amòtisman pwatrin sou pwatrin li e de Jeff Edouard, trè bèl trè trè fòt remanyè, e se ta pral vrèman ankò Antoine Carnegie ki ta pral reyalize twazyèm gòl pèsonèl li ki ta pral met Ayiti a 8 gòl a 0. Ayiti pa kanpe la, men chanjman yo se menm se paske advèsè a pa kanpe la, men chanjman yo se menm se paske advèsè a pa vrèman fòse Ayiti e chanjman yo ta pral kontinye pote menm bagay yo, paske se la tou ta pral jwenn de Frantzdy Pierrot ki rantre nan match la, pandan ki pa t kòmanse match foutbòl la, yon tèt de mi-distans la. Rantre nan match la, pandan ki pa t kòmanse match foutbòl la, yon tèt de mi-distans la, sou aksyon sa a, aprè yon sant de Stéphane Lambert, Frantzdy Pierrot, tèt de Nicky Cantave, Frantzdy Pierrot rantre boul la nan kan an e se ta pral yon 9-0. Men anvan match la fini an, Frantzdy pa t aksepte sa konsa, li ta pral mande èske l pa ta ka fè yon hat-trick menm jan avèk Carnegie pou premye patisipasyon pa l la. La nou wè se tantativ de Dandison Louisius la, aprè pas de Stéphane Lambert la, men dizyèm gòl la m pral ret tann li vini, men la se te yon lit antre Cantave avèk mesye yo, la abit yo mesye yo t ap espere ke yo ta fè yon chout sou gadyen an ki ta manyen yon boul menm, n ap pale de. Gadyen an ki ta manyen yon boul menm. N ap pale de sa, se te sa, se sa ki twazyèm gòl Antoine Carnegie a, Antoine Carnegie a. La, nou ta pral rate yon lòt gòl, m pa pral di rate, men nou ta pral gade yon lòt posiblite de gòl, kote Derrick Etienne t ap an pozisyon avanse, ban m wè si se pa aksyon sa a. Wi, se la menm, gadyen an repouse balon an sou tir de Donaldson nan, e Derrick Etienne te mete l nan kan an, men abit la mete l an pozisyon avanse, e pli ta, se klotire Donaldson nan, e Derrick Etienne te mete l nan kan an, men abit la mete l an pozisyon avanse, e pli ta, pou te klotire.